m pa renmen l. Ey, m pa konprann. M pa konprann ou Ken. Pi avèk pitit mwen an, sa k ap pase konsa? Men pitit la pa pou ou sèl cheri. Kòman pitit la e pou ou l ye? Yo, baz, e jan m di w la kouman? Byen kolo. M wè sa son timoun menn. Yo, m tèlman renmen bebe a baz. Lòt. Bèl bebe mama. Yo menn, on timoun baz. M prè pou m bay tout san m pou li menn. Pa manti bay. Monchè. Bèl bebe mama. Yeah menn, lò gon grenn pitit kounya la frè, on lò l ye. Lò menn. Bèl lò yo di. Ebe. Ay lò nèt wi frè m. Fè la baz. Pa twò lontan la menn m pral fè sonografi, m pral fè tès sonografi a pou li. Bebe ay. Yeah, m pral fè tès sonografi a pou li. Sonografi menn. Ou konnen talè m pral jwe bay paspò mwen. Ah, ou gen pou kite peyi a la? M gen pou m voye, m pap ke, oh, bèl timoun sa m ta gen, m ta kite l grandi an Ayiti frè. Ah, mwen se Pa fè sa mouche. Ah, gen ti boul trezò sa la menn pou an Ayiti kite l viv mouche. Frè. Oh. Ay menn, boul lò. Boul lò menn, men kot manman timoun nan menm? Ah, manman lakay monchè, on mirak wi menn, ou wè, pou m byen di baz. Limena sa frè m, li pa vle m manyen timoun nan. Wè pandan l fon ti sòti la wè m pran timoun nan m ap fon ti vire avè l la frè m. Bon. Tèlman l sansib pou timoun nan, avè di depi timoun nan tonbe, li prè pou l fè djèl menm. On biblo konsa baz. Oh, ou pa ka mache avè l nan lari menn. Yeah menn. Yo wè jan m di w la menn. Hein? Wè. Gade renmen ti flè yo la menn. Ah wè. Bèl ti bagay. Ebe. Mili. Yo, e jan m di w la menn. Men kote m ap kote kilè m ta fè pa m nan la baz. Sa lenpòtan, pyès moun p ap ka pwoche de li baz. Enpòtan monchè. Oh, sa. Men m pral nan veye blòdè. Sa. M pral nan veye blòdè kounya. Oh. Kounya kote w gen pitit fi sa la menn nan veye blòdè. Eh. Gade on miwa w genyen. Oh, miwa frè m. E tout vi m kolòn. Li gentan vire la pou kite l gentan pran timoun nan, m pa konn kote l al avè l non mwen menm, m pa konn kote l al avè l non. Li al avèk timoun nan non, alò nan riban bèl li wi l al ak timoun nan, nan riban bèl li wi l al ak timoun nan, mwen menm m al chache konn kote l ye mwen pou m kase met nan men l. Paske pitit pa m nan mwen menm se anndan kay pou l rete, l al nan baz avèk timoun nan, ki radòt sa, m pa nan radòt sa ansanm avè l non mwen menm. M pral pou kote l, m pral konn. Non men! E pa sonografi yo di non men. E sa deyò wi papa. Oh, m bliye monchè. Pou e bay wè fè pou vwayaje men. E sa deyò monchè. E sa deyò m t ap di monchè. A e san m ye men. Pa fèt bagay men. Ey, m pa konprann. M pa konprann ou Ken. Pi avèk pitit mwen an, sa k ap pase konsa? Men pitit la pa pou ou sèl cheri. Kòman pitit la e pou ou l ye? Ou pa gen pitit non? E pa sèl ou ki gen dwa. Pitit la pa pou ou. Kòman sa? Ou wè l sanble avè w? Li pa jenerasyon, li pa sanble avè w. Kòman sa? Timoun nan pa pou ou non frè. Ban m pitit mwen. Pitit la pa pou ou li ye. Talè, talè, fè m konprann. Kòman timoun pa pou mwen an? Timoun nan pa pou ou. Kòman l pa pou mwen an? Fè m konprann byen. Oh, oh, ou gen jèm sa nan men w pou fè bèl timoun sa? Oh, oh, ou tou lèd, ou gason lèd tankou w. Sa fè papa timoun nan pa t vin jwenn li nan men w? Sa fè l pa t vin jwenn li nan men w? M te wè ka w, m te wè ka w. Ou te gen timoun? Timoun nan gen papa l cheri. Tout kòb m t ap depanse nan mouda timoun nan, timoun nan pa t mwen vre? Ou wè w gen jèm sa nan men w? Kòman sa? Ou pa gen jèm sa nan men w cheri. Timoun nan pa pou ou. Ou pa gen pitit. Anyen sa fè m la? Pitit la pa pou ou cheri, chache pa w yo, ok? Letènèl menm lanmou. Oh mama, kenken, gadon istwa.